Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Kote nou? Bon, sof, Bon, m moute jodi a la pou m di nou menm nan Fondènèg, nou menm nan Fondènèg, nou bezwen kouran 24 sou 24 la tou, ok. Nou bezwen kouran 24 sou 24 la tou. Nou bezwen dlo. Nou bezwen tiyo lakay nou. Paske nou menm nou fè pati Ayiti a tou. Fondènèg fè pati Ayiti a. Divèje fè pati Ayiti a. Gade jiska mentnan tiyo, nou pa ka gon bon tiyo lakay. Chak moun pa ka gon tiyo lakay yo. Sa biza, sa biza. Nou menm Fondènèg, ban m fon ti pakin pou m pale ansanm avè nou. Ban m fon ti pakin. Ay, yeah. Nou menm Fondènèg nou bezwen dlo a, ok. Nou bezwen dlo. Nou bezwen pwòp tiyo nou lakay nou, ok. Afè n ap di sesi ap fonksyone, sesi lòt bò ap fonksyone, jis kounye a moun Fondènèg avèk ti bokit dlo sou tèt yo. Sa pa alamòd ankò. Afè bwote bokit dlo, sa pa alamòd. Nou rive yon moman, afè menm galon moun pa posede lakay yo ankò. Tiyo lakay yo. Nou menm Fondènèg, nou pa di nou gran nèg. E gen gran nèg nan Fondènèg la tou. Mwen m pa di m gran nèg. Men nou gen mwayen pou n peye bil dlo a, ok. Nou gen mwayen pou n peye bil dlo a. Nou bezwen dlo. Pwòp dlo nou lakay nou. Nou bezwen lè nou ouvè tiyo nou. Nou bezwen lè n antre nan douch nou. Nou pa bezwen ap leve ti bokit dlo vide sou tèt. Nou bezwen pwòp chouvelo nou ki pou ap benyen nou mèt la. Bon, nou gen bezwen elektrisite a 24 sou 24. Hein? Lè yon ti jèn pati kounye a, premye sa l fè, menm lè l poko manyen, menm lè l poko lage yon machin sab atè, premye sa l fè, l gentan ap panse yon dèlko. Pandansetan l sot nan yon peyi. Tout peyi 24 sou 24. Kouran 24 sou 24. Gade kote nou ye la. Bon m poko janm konnen nan peyi m ye a la mèt la, m poko janm konnen. M poko janm konnen m wè, m wè pou m yon nwit fè nwa. Hein? Pandan 2 fwa inè, inè kouran te gen pwoblèm isi la, li pa pran 30 minit. Kouran pim, pim, pim. Ey Ayiti, m pa konn sa k konsène yo, ki jan nou wè l, sa fè wonte, sa fè mal. Sa fè mal. Menm jan m t ap gade yon dam maten an k ap pale, l ap di w konsa, depi yo fè reyinyon, yo voye mande nou pou n al nan yon reyinyon, gade nou fè delegasyon nou, al grennen radòt, grennen makak. Ayiti lè pou l fonksyone byen. Ayiti lè pou l fonksyone byen. Nou menm nan dyaspora nou depanse, ok. Nou itil Ayiti. Lè nou desann Ayiti, nou pa ka pran ti bokit dlo vide sou tèt nou. Nou pa ka pran ti bokit dlo vide sou tèt nou. Moun Fondènèg bezwen kouran, moun Fondènèg bezwen dlo anndan lakay yo, ok. Nou bezwen dlo anndan lakay nou. Malere Fondènèg yo bezwen fonksyone, nou bezwen travay. Ok. Kreye travay Fondènèg tou. E pa di n ap kreye, karavàn ap fonksyone. Prezidan, ou son, m renmen prezidan anpil. M renmen prezidan anpil. Men met gason nan may ou baz. Met granmoun sou ou zanmi m. Met granmoun sou ou prezidan. Moun Fondènèg yo gen bezwen tou. Nou nan nesesite. Nou pa vle wè fatra nan mache Fondènèg ankò. Nou vle wè wout Fondènèg, wout Divèje, wout Kabawon tout alfate. Ok. Ban nou kouran nou 24 sou 24. Nou gen mwayen pou n peye bil kouran. Ban nou dlo, nou gen mwayen pou n peye bil dlo a. Fò n met granmoun sou nou Ayiti. Ti jèn Ayiti yo met granmoun sou nou ti mesye. Reklame pou sa k ap fè nou byen. Reklame pou sa k ap fè nou byen. Lè nou grennen yon makak, lè nou fè yon kaka sou rezo sosyo yo, yo pale nou mal, yo grennen kaka, yo sesi. Lè yon ti jèn fè yon kaka, yo gade tout jij, tout depite, tout radòt, tout sesi, tout kanpe an kwa pou yo sife hal, pou yo fini avè l. Men poukisa nou pa rete mete an kwa tou pou nou fini avèk, pou nou fini avèk koripsyon sa k nan peyi. Ti jèn ap leve pati, ap leve kouri. Ap leve kouri tout jounen, tout nwit. Depi ti jèn nan pa gon bout viza nan men l, li pa santi l alèz. Pa gon bout viza nan men l, li pa santi l alèz. Gen ki jwenn bout viza, gen ki pati, ki anba bwa. Bon mwen lè m ap antre isi mèt la, pou mizè m pase. E anba bwa m te vin isi, m pa t gen viza. Pou mizè m pase. Hein? Pou mizè, grangou, m sot lakay mwen bout ti gason. M rive isi sexy. E pa sexy non, mèg. Met granmoun sou nou ti mesye. Jèn nan bezwen, jèn nan bezwen travay, jèn nan bezwen fonksyone byen, bezwen lekòl mesye. Fè respè nou ti mesye. Fè respè nou. Jèn nan bezwen fonksyone byen ti mesye. Se nou k konprann Ayiti son licho li ye. Ayiti pa licho hein. Ayiti pa licho hein. Ayiti pa licho. Ayiti bezwen fonksyone byen osi. Sispann kraze brize. Sispann manje. Sispann dechire. Sispann vòlò tè. Ayiti bezwen fonksyone.